Bonjou, bonswa chak grenn zanmi m, kòman nou ye? Mwen se François Guiberto. Kòm nou pa mande m kòman m ye, m oblije mande nou kòman nou ye. Depi n tande vwa sa, l pa ka lòt moun ke Guiberto, ti nèg Okap la. Jodi a, m deside m vin pale ansanm avèk nou nan ti videyo sa. M pa vin denonse moun, m pa vin pale avèk kèk kenn moun. Men petèt lè m pale ansanm avèk kèk nèg nan leta, gen moun ki fache. Jodi a m vin pale espesyalman ansanm avèk jenès ayisyèn nan. Nan videyo sa m vin prezante w yon pwen ki trè enpòtan, ki se 3 gwoup de moun n ap viv ansanm avè l. E kiyès nan gwoup de moun sa yo ou ka fè konfyans. Avan, Abòne, like, kòmante, pataje l omwen avèk 5 moun silvouplè. Men ki 3 gwoup de moun vin pale w de yo. Li gon premye gwoup de moun. Moun sa yo toujou wè ou kapab, ou ka travay, ou gen talan, ou gen kapasite, ou ka pwodui. Men moun sa yo, yo pa gen mwayen ekonomik, yo pa ka ede w. Sinon yon konsèy sèlman ou ka bon. Li gon dezyèm gwoup de moun. Gwoup de moun sa li menm, yo wè menm bagay la nan ou menm. E yo wè w kòm yon chanpyon. Yo wè w kòm yon moun ki pral briye pi mal ke solèy la. Men yo pa ka ede w. Men piti ou gwo, yo ka fè yon ti bagay pou ou. Yo ka ba w yon ti kòb, yo ka ouvri yon ti pòt pou ou, yo ka chache yon ti travay pou ou. E yo menm moutre w kòman pou kenbe pwason. Yo pa sèlman sot peche yo ba w yon grenn pwason. Ann pran twazyèm gwoup de moun nan. Twazyèm gwoup de moun nan li menm men kòman yo fonksyone. Yo wè menm bagay la lakay ou. Yo wè w kapab. Yo wè w gen talan. Yo wè w kòm yon moun ki pral fè anpil pwogrè, anpil siksè. Men m pral di kòman gwoup de moun sa yo, yo itilize w. Gwoup de moun sa yo, yo gen lajan. Yo gen mwayen. Ou wè monopòl peyi a, se nan men yo ye. Moun sa yo fè w pwomès. Yo di w m ap ede w. Yo di w m ap ba w. Yo menm ba w randevou. Yo ba w espwa sou espwa, men tout se fo espwa. Twazyèm gwoun de moun sa yo, men kòman yo fonksyone. Yo konn ki moun ki bon, yo konn ki moun ki pa bon. Yo konn ki moun ki mechan. Enben, kounye a la, ban m di kote ou jwenn gwoup de moun sa yo non. Ou jwenn gwoup de moun sa yo lekòl, nan inivèsite, nan travay. Ou jwenn gwoup de moun sa yo menm anndan legliz. Ou jwenn gwoup de moun sa yo nan leta. Ou jwenn gwoup de moun sa yo nan opozisyon ann Ayiti. Kounye a, kòman ou pral detekte gwoup de moun sa yo? Twazyèm gwoup de moun nan, men kòman ou detekte l. 1, Moun sa yo se yo ki gen nan men yo, men yo pa ka ede w vre. Yo ba w espwa, m ap fè tèl bagay pou ou, m ap chache yon travay pou ou. A, si se travay sa w ap tann, grangou ap tiye w. Gwoup de moun sa yo, lè w apwoche yo, di w, pa gen pwoblèm, m pral panse, m pral chita ansanm avèk yon staff. Si se anndan legliz ou jwenn gwoup moun sa yo, yo di w, a, ok, m pral chita ansanm avèk komite legliz la, e n ap reponn ou pli vit ke posib. Dezan, twazan ap pase, ou p ap janm wè moun sa yo. E moun yo ki nan leta kounye a oubyen ki nan opozisyon? Gwoup de moun sa yo di w ameriken pa bon moun. Kanadyen pa bon moun. Fransè pa bon moun. Men ki sa k pase? Yo marye ansanm avèk ameriken an. Yo marye ansanm avèk kanadyen yo. Yo marye ansanm avèk fransè yo. Pitit moun sa yo, kote w twouve yo? Se aletranje. Ann pran egzanp. Nèg k ap di w ameriken pa bon, si m ta pran yon nèg tankou Andre Michel, Moyiz Jan Chal. Nèg sa yo di w blan pa bon menm! Enben kounye a la n fè yon gade pou n wè. Pitit moun sa yo kote y ap etidye? Aletranje. Ou p ap janm wè pitit moun sa yo nan manifestasyon. Ou p ap janm wè frè moun sa yo nan manifestasyon. Ou p ap janm wè frè moun sa yo nan lari a. Ti fanmi yo non. Ti fanmi moun sa yo lekòl. Ti fanmi moun sa yo nan inivèsite, kay blan. Paske apre 15, 20 tan ankò, moun sa yo p ap kapab, se ti fanmi yo ki pral ranplase yo. Oubyen apre 15, 20 tan, se yo ki pral pran leta, e se ti fanmi yo ki pral nan leta. Ou menm ki te toujou nan lari a, ou oblije nan lari a ankò. Pitit ou ap oblije grandi nan lari a. Nou egare. Kale je n pou n konprann. Gwoup de moun sa yo, yo di nou milat yo pa bon moun. Milat yo pa bon moun vre non. Men, nèg yo marye ansanm avèk gwoup de moun sa yo. Yo fè komès ak gwoup de moun sa yo. Yo fè pwomosyon pou moun sa yo. Yo sipòte moun sa yo. Yo anplwaye ak moun sa yo. Ban m fè w detekte twazyèm gwoup de moun sa anndan legliz. Men kòman yo ye. Yo di w travay pou Bondye, e moun ki mouye mayo pou Bondye, Bondye ap cheche mayo pou ou. E pa manti. Depi w travay pou Bondye, Bondye ap beni w. Men fò w gade pou w wè. Nan tout aktivite gen legliz la, ou prèske pa wè pitit moun sa yo. Ou prèske pa wè ti fanmiy moun sa yo. Yo lekòl, yo nan inivèsite, pase gen depatman nan legliz la. Gen reprezantan yo pral bezwen pou al reprezante legliz la, yo pa pran w. Y a pral pran pitit yo, ti fanmi yo, ki te pase nan gwo lekòl, nan gwo inivèsite, ki konvèsasyon gen? E pa etone gwoup de moun sa yo, ou menm ki legliz la chak jou la, epi gon pwojè k tonbe yo bezwen 10 jèn pou yo bay viza, ou menm bliye w, ou te toujou legliz la. Epi ti fanmi yo k pa t janm vin legliz on jou, se yo k jwenn viza. Pridan ansanm avèk, enben, twazyèm gwoup de moun sa. Si gon gwoup de moun ou ka fè konfyans, ou mèt apiye w sou gwoup de moun ki fè dezyèm gwoup de moun nan. Li pa gen gwo, men l ba w piti. Li konseye w, li moutre w kòman pou fè wout la. Li moutre w chemen travay. Li moutre w kòman pou peche pwason. Premye gwoup de moun nan, yo ta renmen ede, men yo pa gen menm. Twazyèm gwoup de moun nan, se pwazon. Yo konn tout moun ki move moun, tout moun ki pa bon. Yo gen mwayen pou yo ede, men yo pa p ede w, paske yo pa vle w reyisi. E lejou ou yo wè w kòmanse pran chemen siksè, ou mèt prepare w pou pran bòtchonn nan men bouch, nan men moun sa yo. Prepare w! Yo pral pale mal de ou. Eben, m te la, m ale. Se François Guiberto, sèvitè vapè. Mèsi, orevwa, a la pwochèn.